Bonjou, bonswa, sa k ap fèt tout, kòman nou ye? Jodi a se zanmi pa w, sè pa w ke Daniclès. Videyo jodi a mwen pote pou nou, se ak ki pwodui ke mwen sèvi, ke mwen itilize. So, n ava eskize m, vizaj la pa tèlman twò byen. M sot pase yon semèn malad, m pa t pote m twò byen, pa leve, so, fyèv, grip, lòt maladi ankò. So, vizaj la pa tèlman twò byen. Vwa tou, mwen gripe, plis gòj mwen ap fè m mal. So, vwa a pa parèt twò klè. N a eskize m pou sa, lòt semèn, 2, 3 jou, 30 pou lòt semèn. So, sa ap ankò mye. Mwen di nou yon gran mèsi a nou menm ki abòne avèk chanèl la, e ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, ankouraje m abòne avèk chanèl la. M ap kòmanse. Premyèman, mwen sèvi avèk TRESemmé. Mwen sèvi avèk shampoo sa. Mwen sèvi avèk jiska 2 shampoo. First one. Dezyèm shampoo ke mwen sèvi, mwen sèvi avèk sa pou cheve m. I don't know why. M pa konn sa k fè sa, m pa janm itilize yon sèl bagay pou tèt mwen, ni pou po m, anyen. Just pa konn sa k fè sa. Si se twòp bagay mwen wè nan zye m, I don't know why. So, mwen sèvi avèk krèm sa, ki se Cetaphil. Li vrèman bon. Mwen sèvi avèk Caro White. Caro White sa, mwen pa pase l tout tan. Mwen pase l, si m fè semèn nan m pase l, lòt semèn mwen pase Cetaphil la oubyen Aveeno. But pase li fè m klè, malgre mwen pa sèvi avèk okenn savon, savon, nenpòt savon nòmal, mwen benyen. So, li still fè m klè. Pafwa mwen mete l atè, mwen pran lòt krèm natirèl nòmal, m pa vle l twò aji sou koulè a, just yon ti koulè tou piti. Mwen sèvi avèk pomad sa, ki se Royal Comb. Se li menm m pase nan cheve m aktyèlman la. M sot fè 2 mwa avèk tèt mwen trese, nou te gen alonj, kounye a n ap wè tèt la, se vrèman cheve pa m. Mwen gen mwatye, aktyèlman la m ap retounen fè natirèl. Mwen gen mwatye natirèl la, mwatye pèmanan. Pa lontan m ap retrese yo back pou m wè si m ka fin retire rès pèmanan lan ladan yo. Avèk, mwen sèvi avèk fasyal sa, ki se Top Care. Mwen sèvi avèk still toujou krèm sa, ki se Aveeno. Ou ka wè l, li vrèman bon pou bouch mwen menm, sitou m ap viv nan peyi ki frèt, mwen use Vaseline. Pafwa m pa itilize gloss konsa tou, m ka itilize gloss ki se Vaseline. So, mwen gen de spray, tankou mwen gen, m te gen alonj nan tèt mwen, mwen pase tretman ladan yo chak 3 jou. Pafwa m vin pase l chak 8 jou pandan 2 mwa. Mwen gen de lwil, sa se olive oil, sa se yon spray li straight cheve an, epi li ba l lè, li polish li. So, m gen kèk tan, m wè li vrèman bon. Epi lwil kokoye li menm, mwen gen lwil kokoye sa, m pa mete l, pandan m te gen alonj lan, mwen mete l nan tras cheve, mwen melanje l avèk lòt lwil, mwen pase nan cheve m. Men si w gen cheve ki vrèman rèd, ki gwo gren, lwil kokoye a ap fè l pi rèd. Lwil kokoye a plis bon pou moun ki gen cheve pay, ki fen, ou bezwen fè l di, ou bezwen ba l fòs. Lwil kokoye a se yon bagay, ou ka, mwen itilize l sou po m, mwen mete l nan krèm tou mwen sèvi la. Men si cheve w deja djanm, gen fòs deja, l ap vin fè l pi di. Si w renmen, nou ka still pase l. Men tankou mwen menm deja gen yon gwo vye cheve rèd, m pa mete l, sof m mete l anba alonj mwen, m pa mete l nan cheve m paske mwen pè penn anpil. So, se tout sa ke m te pote pou nou jodi a, se ak ki pwodui ke mwen sèvi, ke mwen itilize. So, n ava eskize m pou ekleraj la, pou vwa ki pa tèlman twò klè, m pa pote m twò byen, but m ap fè mye semèn sa. M pa t manje, pa bwè, m te vrèman mal. Bon, mwen Bondye fè m ankò mye. So, se tout sa ke m te pote pou nou jodi a. M ap di nou yon gran mèsi a nou menm ki abòne avèk chanèl la, e ou menm tou k ap gade videyo poko abòne ak chanèl la, ankouraje m abòne ak chanèl la. N ap wè mwen ankò nan yon lòt videyo..